Sa san ou. So m ap mande w pou pran responsablite w nan sans sa, pou ke nou kapab met ansanm pou nou rive bay yon repons a tout pwoblèm k ap ravaje peyi nou an. M pataje anpil enfòmasyon avèk nou deja sou rezon ki fè mwen nonmen tèt mwen prezidan repiblik peyi m Ayiti ki jounen jodi a kanpe an plas ap make pa sou plas oubyen n te ka plis di k ap glise desann. So jodi a la m pral fè yon analiz avèk ou ki kab ede w konprann kisa ke nou ka fè ansanm. So pran responsablite pa w pataje videyo sa sou anpil paj pou tout ayisyen ka tande. Piske ayisyen gen yon pwoblèm kote ke pèp la pa vle tande, e si nou pa janm tande nou pap janm konprann, e si nou pa janm konprann peyi a pap janm soti kote l ye la. Sè di ke lè m pale nou ke peyi a pap soti kote l ye la, m vle ke nou konprann byen ke m pale de nou menm menm ki pap soti kote nou ye a. Nou nan yon sitiyasyon jounen jodi a kote ke ayisyen an pa anndan peyi a, ke l nan dyaspora a, ebyen rasin li konekte ak peyi a, ki fè ke li gen yon atachman ak peyi a, ebyen li pa kab jwi de atachman sa a, piske l ap viv a yon perèz kote l ap viv la, oubyen l ap pran imilyasyon kote l ye a, piske lòt pèp ap gade w avèk yon lapenn, y ap gade w avèk yon denigreman ke yo oblije gen konpasyon pou ou paske w se Ayisyen. Lè kèlkeswa pèp nan kèlkeswa peyi, ke l dominiken, ke l ameriken, ke l kiben, kèlkeswa moun k ap gade yon Ayisyen la, ou gade Ayisyen an ak yon lapenn, kò fè w mal pou Ayisyen an. Se nan sitiyasyon sa a ke nou ye jounen jodi a la. So mwen menm avèk ou, n ap retire tèt nou kote nou ye a. So m pral diskite kèk bagay avèk ou nan videyo sa a ki kab ede w konprann so nan ki dimansyon ke w dwe panse tèt ou, e kijan ke w kapab rekonstwi tèt ou pou ke ou retire tèt ou kote w ye a san w pa bezwen èd, san w pa bezwen èd imanitè, pèp ayisyen. By the way, kesyon èd imanitè a, se li menm ki lakoz mizè nan peyi a. Anpil nan nou pa konprann sa. Anpil nan nou pa konprann ke èd imanitè a lakoz ke peyi a vin 4 fwa, 100 fwa pi pòv. Sa vle di ke toutan nou gen moun ki okipe sektè politik nan peyi nou, k ap fè peyi a mache ak èd imanitè, se yon andikap ke yo mete sou peyi a pou redui peyi a nan povrete pi rèd, pèp ayisyen. Ou pa, sa m ap di w la enpòtan pou mwen anpil, piske si w pa janm konprann sa, kèlkeswa volonte, kèlkeswa anbisyon ke m genyen, kèlkeswa konesans ke m genyen pou m ta mete a la dispozisyon peyi a, pou retire peyi a kote l ye a, mwen p ap kapab retire l. Si w pa janm konprann ke èd imanitè a, li lakoz ke peyi a andikape, li bloke devlopman peyi a. Sa vle di ke si nou pa soti tèt nou nan ti gouvènman souflantchou k ap mande èd imanitè tout lasent jounen an, peyi a p ap janm soti kote l ye a. Pèp ayisyen, peyi Dayiti bezwen dèzòm, dè fanm vanyan ki gen vizyon pou kreye yon seri de antrepriz pou mete peyi a an konpetisyon ak lòt peyi. Pèp ayisyen, sa m di la a, si w pa janm konprann li, peyi a p ap janm soti kote l ye a. Pèp ayisyen, peyi Dayiti bezwen de yon Leta ki gen kapasite pou motive jenès la, pou motive tout moun ki kab travay nan peyi a pou yo kreye yon aktivite pou yo fè, pou ke jounen an pa pase san yo pa reyalize yon bagay. Se sa peyi a bezwen pou l sòti kote li ye a. Peyi a pa bezwen bato ap sot nan peyi etranje ak ti bout sak manje vin separe bay moun ki pòv. Peyi a pa bezwen sa. Pèp ayisyen, toutan nou kite moun ap mete ti bout sak diri nan bato, mete ti bout sak diri nan avyon mennen nan peyi a, povrete a ap miltipliye nan peyi a. Bon m wè si m ka pi klè pou m ka ede nou konprann. Èske nou menm ki te abitye avèk kesyon diri Latibonit ke Bill Clinton te antre ak yon pwogram nan peyi Dayiti ki te detwi plantasyon diri yo, èske nou konnen kijan sa te fèt? Li pa t egzekite lòt pwogram pou ke l te kraze diri Latibonit la ke yon èd diri ke l bay peyi a pandan yon kantite tan ki lakoz ke menm moun k ap plante patat la, li pa ka plante patat ankò paske pèp la p ap manje patat, se de diri a pèp la ap pale tout jounen, li se diri a pou piyay. Sa vle di ke li lage yon diri nan peyi a pou piyay, ki fè ke tout moun ki te konn plante mayi, mayi a vin pa gen okenn valè ankò. So lòt moun ki te konn plante yanm, ki te konn, yo pa gen okenn anyen pou yo fè a yanm nan ankò.